Hello baby m sa k ap fèt, sa k ap di, jodi an se Jos ki tounen back avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi an se yon ti prank, men se prank atak. But m gen dwa di, mesye an gen dwa wè videyo an. So, m deside atake bòpè m. M pa konn kijan l ap fè, kijan l ap pran atak yo. Men mwen menm mwen deside atake bòpè m. Jiskavan m kòmanse avèk videyo an, m ap di mèsi avèk tout nouvo abòne m yo, mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Ou menm ki pral tonbe sou videyo sa pou la premye fwa, pa neglije abòne, pataje, like, ou p ap regrèt. Ok, bòpè m nan wout ap sot travay, ok? So, jan dabitid, li toujou rele m pou m vin ouvè pòt pou li, ok? So, se swa m kòmanse atake l avèk farin, oubyen m kòmanse atake l avèk dlo. Kòm rad travay yo p ap lave touswit, m gen lè ap atake l avèk farin nan anvan, epi apresa lè l fin retire rad li, m ka atake l ak dlo, ze, m pa konnen. Ret swiv pou n wè kijan atak lan ap ye. Ok mes amours, konnen Jos renmen nou anpil, pa neglije ba Jos love lan, pataje, like, Jos renmen nou anpil. E by the way, non chanèl la gen pou l chanje, kòm nou gentan wè l chanje Josiane et Maxime, but m pral chanje li, m ap mete li pi kout, toujou pou de rezon. Ok? Jis ret branche pou n wè kòman atak la pral ye. M pral kòmanse atake papa m, atake bòpè m, atake mari m. Ok, n ap wè talè. Ok, m pral atake bòpè m. M pral vide farin nan nan sa. Genlè m tande yon moun ap vini, genlè se li. O Jezi, ok, talè. Pa konnen. Sa w koute la? M ap jere w. Sa w koute la? Mèsi wi. Sot travay mesye, gad sa tu ye. Sa ye? Oh, diven. E pa diven, pa diven sa mesye an te bay la. Bòs la te ba ou an. Waw, sa pou m bwè, sa pou m bwè sa. Sa sanble gou wi. Lè se tan nan jim nan bwè sa. Bon, ba cheri, ou ta. Ou nan wap pi atè a wi. Oh, non! Ou bèl, ou bèl, ou bèl, ou bèl. Cheri, ou bèl. Se ou. Pran sa nan, silvouplè. Wi, pale avèk yo, di kisa w panse de sa, de sa m fè w la. Anben, cheri, yo toujou di w, lè lyon ap dòmi, pa reveye l. E a wè si vre non. W al reveye, w al reveye lyon. Wi. Ou wè m pa fache. Ou cheri. Ou mechan. Sa fè w? Hein? Ah cheri, bon, se nan tèt mwen cheri. Pran, pran papye mwen si, si, si. Si, Ok. Ok. W atake m tout jan, hein? Antouka. Ebyen, antouka, mes amours, se la m ap mete fen nan videyo an. N ap pran, wi! Ze a boule sou tout sa yo, wi. Sou tout sèvyèt la, wi, cheri. Oh, kounya m mete lòt sèvyèt pou ou. Se ou. Sa w panse, cheri? Mwen ale. M pa fè anyen ankò, mwen pale. Sa m panse? Mwen se kri, cheri. Ou lage lòt son nan figi m, cheri. Se ou. W atake m, w atake m tout jan. Li genlè vole tout kote, wi. Li vole sou sèvyèt lan, wi. Oh no. Kounya m al bo. Mezanmi, kounya m al bo yon lòt sèvyèt. Hein? Si ou. Ebyen, ok, mes amours, se la m mete fen nan videyo an. N ap wè ankò nan pwochen videyo. Si w te renmen jan ke m atake bòpè m nan, pataje, like. Bon, m gentan konnen ke ou pral atake m fò, wi. Well, it's okay. It's okay. M ap prepare mantalman. M ap atake w kou sik. M pa wè w pati, mesye. E m ap fè w kriye. Ouf. Ok, mes amours, n ap wè ankò. Bye bye.